Bonswa tout moun. Jodi a e dezyèm sòti nou pou semèn nan. Pou yon lòt show avèk Ann Koze ak Faly. Ann Koze ak Faly se yon emisyon w ap jwenn souvan sou paj sa, sou Fernando Live Haiti a. W ap toujou jwenn vizaj sa, ki se Faly, Ann Koze ak Faly. Jodi a nou gen yon sijè ki vrèman enpòtan. Yon sijè ki baze toujou sou fanm. K ap mande nou ki enpòtans fanm genyen nan sosyete a. Nou konnen fanm yo deja se lavi nou. Fanm yo se tout sa li ye pou nou. Toudabò, anvan n antre nan sijè a, m vle remèsye chak grenn moun ki sou paj la la. M vle remèsye tout moun ki ede cho sa a reyalize, yon fason espesyal avèk Fernando ki pèmèt nou ba nou paj sa la pou nou kapab prezante emisyon sa sou paj la. Mèsi avèk Asnick ki se aranjè nou, teknisyen nou, ki fè yon gwo travay nan emisyon sa w ap gade la. Mèsi avèk Blondine Joseph, mèsi avèk Kimi, mèsi avèk Kimberly, mèsi avèk. Si m pran pou m site, emisyon sa t ap fini, inèdtan t ap fèt tout tan pou m ap remèsye moun. Paske gen anpil moun, nou wè mwen menm sèl ki devan kamera, men gen anpil lòt moun ki fè anpil travay teknik nan emisyon sa. Mèsi avèk nou. D'une fason spesyal, m vle remèsye jodi a tout fi ki fè pati de sosyete a, kit fanm, sitou fanm vanyan nou yo, fanm ayisyèn parèy nou yo. Avan m kòmanse sijè a, m vle prezante, m vle pale nou, ede m pataje live la. Avan nou debat tout sijè nou gen pou n debat yo, pataje live la tanpri. N ap tann live la monte pou n kontinye ak sijè a. Ap mande pou nou ede m pataje live la silvouplè. Ann ede m pataje live la silvouplè. Ki enpòtans fanm genyen nan sosyete a? Jodi a nou vin pale de yon sijè ki vrèman enpòtan pou sosyete nou. Nou konnen deja mwa de me se mwa de la fam. Se mwa fèt fanm, yo selebre fèt fanm an Ayiti. Fèt sa selebre souvan nan mond la, toupatou nan mond la. Bò Ozetazini, fèt sa selebre dezyèm dimanch lendi, dezyèm dimanch nan mwa de me a, dizon, eskize, dezyèm dimanch nan mwa de me a. Gen Kanada ki selebre fèt sa premye dimanch mwa de me. E nou menm an Ayiti lakay nou, nou selebre fèt sa chak dènye dimanch di mwa de me. Poukisa yo oblije selebre fèt sa daprè ou menm? Ebyen, selebrasyon fèt sa pou anpil moun gen anpil enpòtans. Enpòtans li genyen, se yon jou pou n onore. Men èske yon sèl jou sifi pou nou selebre manman? Èske yon sèl jou pou sa manman fè reprezante nan vi nou? Poukisa se yon jou nou chwazi? Gen anpil moun ki poze anpil kesyon. Gen moun ki menm di, poukisa w oblije selebre manman? Ebyen, mwen menm, daprè ti rechèch m fè, fèt sa, nou selebre l yon fason pou n pran yon jou pou nou onore l. Men yon jou pa sifi vrèman pou onore l. Men li enpòtan. Gen moun, nou kapab di, ki fè tout yon ane k ap derespekte manman l. Jou fèt sa, se li k bay manman l kado ki pi chè la, k ap bay manman l tout love yo. Men, ou pa ka bay manman w love la nan yon jou sèlman. Poukisa w pa ba l chak jou? Ou pwofite, gen chans pou w wè l yo. Wi, nou ka toujou fè sa. Ba li love la chak jou. Montre l nou renmen l, montre l li enpòtan pou nou, pou sakrifis li fè pou ou. Pote yon timoun 9 mwa nan vant, sa sa reprezante pou ou? 9 mwa, l ap vire, l ap tounen, anpil soufrans, doulè, jou tranche a, nou pa bezwen pale de li. Pou yon timoun arive fèt, nou konnen li mande anpil sakrifis. E sakrifis yo enòm pou yon manman fè. Lè timoun sa fin fèt ankò, se yon lòt tray li ye pou manman sa. Lè nou leve, ou jwenn manman ba w tete, manje, fè manje pou ou, okipe w, pou fè w vin sa w ye a. Pou l al vann, pou l jwenn kòb, pou l okipe w. Sa yo mande anpil sakrifis. Kòman w konprann yon moun leve chak jou pou l ap pran swen de ou nan nwit kon lajounen? Epi se ou menm pou wè moun sa a w ap derespekte l, ou pa ba l valè devan zye w. Non mesye, mesye dam. Jodi a se pou rezon sa nou vin ak sijè sa devan w. Pou m eksplike w tretman w ap bay manman w li pa merite l. Li pa merite l pou plizyè rezon. Anplis, moun nan zye w sipoze gen valè. Se pa paske l manman w sèlman. Fanm sipoze gen valè, gen merit yo devan tout moun. Pou l gen valè sa, se ou menm ki pral fè valè manman w, avèk jan w pral trete l. Ou pa oblije chwazi dènye dimanch mwa de me a pou ofri manman w yon flè. Ou ka chwazi nenpòt moman de la durée de l'année pou ofri l yon flè. Ebyen, pou ofri l flè sa, flè sa w ap ofri l la, se dinite w, se respè w, se gratitid anvè l. Yon sèl jou pa kab fè n ap ofri l flè a. Toudabò, m vle felisite chak grenn manman ki pran responsablite yo. Chak grenn manman ki toujou ap gade pitit yo, ki toujou la pou yo. Manman sa yo chapo ba pou nou. Anpil respè kenbe la, travay la pa fasil. Wè gade yon nèg tankou m a laj m ye jounen jodi a, pou manman w toujou la pou ou, pou w toujou avèk manman w, se yon gras. Èske w konnen gen moun, manman yo mouri depi piti nenpòt lan, yo pa ka viv san manman yo malgre tou? Malgre manman yo mouri, yo pa ka viv, se kòmsi yon pati nan kò yo ki ale. Chak moun sa yo ki pèdi manman nou, nou sou kè manman nou enpòtan pou nou. Toujou anvè lòt manman yo, toujou mete respè pou yo, toujou ba yo respè, menm love la tankou jan w t ap bay manman w. Se pa sèlman manman pou bay love la, pou bay respè. Okontrè, nou ka bay tout moun respè, tout fi respè. Nou pran mwa de me a kòm yon mwa de fanm, pou respè pou fanm, pou vyolans kont fanm, pou selebre manman yo sitou. Manman n ap selebre yo. Chak moun selebre manman nan fason pa yo. Nou gen Fernando ki selebre manman, yon pakèt manman an Ayiti, se yon kichòy li ba yo. Se yon trè bèl jès. Gen moun ki fè komès, gen moun ki pran kòb la pou yo bwase l, pou yo ka jwenn yon byennèt, yo ale mye. Se trè byen. Pou sela, m tyen a remèsye Fernando Estime pou bèl travay sa l ap fè nan sosyete a, pou manman yo li chwazi onore nan fason pa l. Nou chak ki gen yon mwayen, si nou eseye fè fason pa nou, selebre fèt manman, ede yon manman fè yon komès, l ap pi bon. Jan Labib di nou, olye w ap bay moun yon pwason chak jou pou l manje, ede l, aprann li peche, aprann li fè yon bagay pou l ka itil tèt li. Ou pa oblije ba l yon pwason chak jou, pou lè w pa gen pou l wè. Li menm, l ap konn enpòtans kisa l ap ka fè pou tèt pa l. Ou imajine w, si gen 10,000 moun ki chwazi ede 100 manman, ki efò sa ka fèt? Ki efò sa ap gen sou sosyete a? Gen anpil manman ki pran tout sa yo genyen pou yo envesti nan timoun. Yo envesti tout avwa yo. Tout konesans yo genyen se nan timoun yo envesti. Se yon fason yo di w ke timoun sa se kanè bank yo. Ebyen, piske li te envesti nan ou, ou menm ou genyen kòm redevans, lè l rive li pa ka travay ankò, pou mete l chita. Pou sela, pou mete l chita, pou ka okipe l ou menm, sa mande anpil sakrifis pou fè pou tèt ou. Paske manman w se gid ou. Gen manman k pa konn li, men l mete w lekòl. Sa se yon sakrifis. Si l pa konn li, l mete w lekòl, se paske l pa konn li, li pa ta renmen w ap fè djòb l ap fè yo. Si kounye a ou gen, ou vin santi w ou twòp nan sosyete a, ou se mesye sesi, ou se mesye X, mesye Y, ou pa ka fyè pou di se moun sa k fè w sa w ye a. Monchè, m p ap ba w manti menn. Ou se yon wont pou lasosyete. Ou se yon rejè sosyal. Paske, si manman w li te fyè de ou, poukisa ou menm de retou ou pa ka fyè de li? San manman, ou p ap anyen frè m. Paske se yon lwa de la nati. Fòk ou pase pa yon dam. E sèl Jezi nou konnen kòm istwa ki fè, ki fèt malgre tou l pase pa yon dam. Malgre, nou p ap rete sou sijè sa. Men jodi a, m vin mobilize w, ou menm k ap maltrete manman w, ou menm ki anba live la, ou menm m pa konnen ki lè w ap gade live la. Pran swen manman w tande frè m. Pran swen l lan, se pa sèlman di wi se manman w poste l, fòk ou ba l valè a. M konnen dimanch k ap rive la, 29 me a, ou pral post manman w, ti foto gen anyen pi bèl a manman w. Sa pa sifi pou li. Respekte l chak jou. Montre l lanmou w gen pou li chak jou. Trete l byen tankou moun. Nan tach l ap fè yo, ede l. Se komès la l ap met deyò, ede l antre komès la. Chita pou li, di l al fè yon ti manje. Antre anndan, al fè yon benyen, li fè cho, al repoze w, al fè yon kouche. Ban m vann pou ou jodi a, manman. E ou p ap fè sa yon sèl fwa, paske se fèt manman ki rive pou fè zye lasosyete plezi. Men, fòk ka fè sa chak tan ou gen posiblite pou fè l. Paske se sa l ap fè a ki peye lekòl pou ou. Sa l ap fè a ki fè, ki peye inivèsite. Se sa l ap fè a ki fè w moun ou ye a. Fò w toujou fyè pou sa w ap fè. Kit ou se yon machann chabon, kit ou se madan sara, kit ou te yon entèlektyèl, nenpòt sa manman w te ka ye a, fòk ou toujou fè sa ki bon pou li a. San manman, gen moun ki leve san manman. Se pa manman sèlman ki pou fè li sa li a. Bravo a chak papa ki pran responsablite yo. Paske ou pa ka pale de manman, ou pa pale de papa osi. Ou pa ka fè pitit la san papa. Konsa tou, gen manman ki pa pran responsablite yo, gen manman ki jete pitit, gen manman ki pa okipe pitit yo, pa janm konn kote pitit yo pase. Men sa pa vle di, si w grandi san manman w, li la, l pa t la pou ou, ou oblije rann li malvèsasyon l te fè w la. Ou ka fè l santi l wont a jan w pral aji avè l pi devan. Se pa tout manman ki konprann sa, enpòtans li genyen an. Men ou menm, ou ka fè l fè wè enpòtans li genyen. Jan Christian t di l la, fanm se poto mitan yon kay. Toutafè dakò avè w Christian. M felisite w pou pwen sa. Poto mitan, jan m toujou di l, poto mitan kay la, li bezwen awoze, li bezwen anbeli. Fòk nou toujou anbeli poto mitan. Kay la fò li ki pentire, ebyen se menm jan. Fòk ou pran swen manman w. Ou ka sòti nan pèpè a, oubyen nan shop la kote ou konn achte rad pou ou di rad sa a t ap fè manman m byen. Ou ka pote l pou li, Christian. Se toutafè dakò. Respè pou ou, Christian. Gen anpil moun ki anba live la. M tyen a remèsye yo. Bianbi Peter, mèsi anpil. Se pa tout moun k ap fè sa, Bianbi. M toutafè dakò. Se pa tout moun k ap fè l. Men, apa de jodi a, lè w fin tande m k ap pale de manman, k ap bay manman m valè, mwen menm, pou sa manman m fè pou mwen, si m ta rakonte w eksperyans pa m ak manman m, inèdtan pa t ap sifi pou m pale de manman m. Menm jounen, m pa konn konbyen jounen m t ap pran pou m ta pale de manman m pou sa manman m fè pou mwen. Madan Sefa Falèz, m remèsye w anpil. Jodi a m fyè de ou pou m ap prezante moun sa w fè pou mwen nan lavi m. Sa w vo. Ou pran anpil imilyasyon pou mwen. Ou fè anpil sakrifis. M renmen w anpil. E m gratitid anvè w. Gen anpil lòt manman ki parèy. W ap jwenn sa, genyen ki pa fè pil bagay. Men, manman sa yo, apati de jodi a, lè w fin gade m, fòk ou pran responsablite w. Pitit ou a, rele l, mande l kote l ye, kòman l te pase jounen l. Blondine Joseph, k ap fè anpil efò, chérie de moi, mèsi pou tout sa w reprezante nan vi m. Mèsi pou jan w okipe pitit gason w Valéry. Mèsi anpil Blondine. E mwen fyè de ou. Blondine Joseph se yon fi ki anfante pou mwen. Fi ki reprezante anpil bagay nan vi m. Se yon fanm de kouraj, se yon fanm de valè. Nou gen anpil fanm konsa nan vi nou. M konn anpil, men si m pran pou m site yo, live la pa t ap fini. Kesyon m ta renmen poze w menm k ap swiv live la, ou ka toujou reponn anba live la pou gon entèraksyon. Poze m nenpòt kesyon. Èske ou konnen manman w ki fò la, dèfwa li konn dekouraje nan lavi, jis li panse avè w, li reprann fòs kouraj li? Èske w te konnen nan moman ba yo, se ou menm ki rekonfòte manman w? Si li se ou se rekonfòtan l, petèt li gen dwa pa di w sa. Nan dyalòg li pral gen avè w, ou menm fò w chèche l pale. Si w se rekonfò l, fò w montre l ou fyè de li. Fòk ou toujou remèsye l, fè ti bo pou li. Olye w ap plede poste pil zanmi w genyen ki sesi sela yo, poukisa ou pa pran letan pou poste tout foto w gen a manman w yo? Foto lè manman w avèk panye sou tèt li a. Foto lè manman w ap sou pil rad sal yo ap lave a. Sa ka rive w pa anvi vann li pandan limaj li sal. Se lè l sòti avè w li vann li. Se byen kanmenm. Men vann manman w sou imaj ou, monte fyè pou montre manman w nan travay ou, nan lekòl ou, nan inivèsite w. Se yon bagay ki gen anpil valè nan zye pa l. Li pa mande w kòb, li pa mande w lajan, li pa mande w pou w fè tout sa l te fè pou ou yo. Men, le jou l chita, ou ka pase dlo nan figi l. Le jou l chita, ou ka pran ti dlo a pou li pou l bwè. Ou ka lave pye l. Mennen l nan yon estidyo. Mennen l fè zong li. Sa, konbyen kòb yo fè zong nan yon estidyo? Pa mande anpil kòb. Men, se ti jès sa k konte. Bay piti pa chich. Nou gen anpil vèb, pwovèb kreyòl ki ka pwouve nou sa, fòs ak kouraj, detèminasyon pou manman nou. Si jodi a, ou kapab yon moun nan sosyete a, pou manman w ap gade w k ap pase sou Facebook, nenpòt kote l ye a, l ap fyè pou l di, a, sa se pitit gason m nan wi. Wi, pitit gason m nan, sa e zantray mwen. Menm ou menm gen yon travay ou fin fè nan lavi w, lè w fin fè travay la, ou remake ou fyè de li, de travay ou di kèt, sa e fyète m. Ebyen se konsa manman w santi l lè w reprezante l nan lavi pa w. Li santi l fyè de ou. Pou manman w fyè de ou, sa mande anpil fòs, kouraj ak detèminasyon. Detèminasyon sa, se ou k pral bay manman w li. Se gras a ou menm, manman w wè travay li a pa an ven. Si travay li a pa an ven, fò w montre l sa. Ou pral montre l sa avèk sa w genyen kòm jan w pral vann manman w lan. Ebyen mesye dam, jodi a, enpòtans yon manman se yon bagay, menm jan chante yo konn di l, yon mòso manman se yon mòso ki chè, yon mòso manman se yon mòso ki ra. Tout moun ki gen manman yo, ni sa k pa gen manman yo, se pou n pran yon moman nan vi nou pou nou pale ak manman nou. Yon ti moman 10, 15 minit pou w pale a manman w, montre l ke w renmen l, ke w fyè de li. Sa pa mande anpil bagay. Si te pa t manman w, ou imajine kote w t ap ye? Si te pa t papa w ki t ap veye sou ou, imajine w kote w t ap ye. Gen de moman nan lavi, se pawòl manman w wi ki pou rekonfòte w. Wi, pawòl manman w. On senp pawòl manman w di w de yon bagay ou te gen pou fè, ou fè rekil, sa mande w reflechi davantaj. Lefèke w reflechi a pawòl manman w te ba w la, e lè w pale a manman w, ou gen anpil byenfè. Gen kote w ap rive nan lavi, se pawòl sa a manman w te di w la. Se pawòl sa a manman w te di w la ki pral fè w fè yon rekil nan sa w gen pou fè a. Paske, yo toujou di, bouch granmoun santi, pawòl nan bouch granmoun pa janm santi. Eskize m pou ekspresyon an, men se yon pwovèb kreyòl. Rolly, felisitasyon. Felisitasyon. Christian, felisitasyon. Felisitasyon pou chak moun sa yo. Moun ki pèdi manman yo, se pa paske Bondye mechan anvè nou ki fè nou pèdi manman nou. Petèt misyon l rive la. Ou ka toujou di manman w ale twò bonè. Ou kapab toujou di nenpòt bagay. Men, ti moman li pase avè w la, konsidere l tankou l te bò kote w tankou tout tan. Gen moun ki pa konn manman yo yon jou, yo annik fin fèt. M gen egzanp la nan fanmi m. E nan fanmi chak moun ki la, ki anba live la. Gen moun ki pa konn manman yo yon jou. Moun sa ta renmen konnen ki sa k genyen nan manman, viv avè manman. Gen moun se yon bèlmè ki reprezante manman l, ki fè tout bagay manman l te ka fè pou li. Gen moun se yon granmè. Gen nenpòt moun, gen moun se yon matant, gen moun se yon marenn. Pandan n ap di marenn nan, marenn nan gen anpil enpòtans tou. Marenn nan se reprezantan manman. E sèjousi nou ka remake, pifò moun ki bay marenn yo, se paske entèl gen kòb, entèl ap travay tèl kote. M salye entèl sou trak sa. M pa oblije fè moun pou li. Ebyen, marenn ou se manman w, parenn ou se papa w, se reprezante papa w. Paske se li menm ki te reprezante otan pa avè w oubyen legliz la, m pa konnen kijan n te fè seremoni an, chak moun gen fwa relijye w. Si chak moun sa yo se reprezante manman w ak papa w, an ka manman w pa la, moun sa ta sipoze ba w konsèy. Ka manman w pa ka peye lekòl pou l, ka toujou fè yon jès, m pa di l peye lekòl la. Mesye dam, wè manman pa m nan, manman pa m nan, se yon fanm vanyan, se yon fanm m ap toujou fyè pou m pale de li, nenpòt kote m pase. Dayè m sanble a manman m, mwen se imaj manman m. Ki rezon ki fè m pa ta fyè pou m pale de manman pa m nan? M vle ou menm tou pou fyè pou pale de imaj, de manman pa w la. Isaac Leo, mèsi pou mesaj ou frè m. M konn ou fyè de manman pa w. Anpil moun fyè de manman pa yo. E ou menm, kisa w ap tann pou fyè de manman pa w la? Hum? Paske manman pa w la pa ka ofri w machin? Paske manman pa w la pa ka mennen w al nan nenpòt gran otèl oubyen gran plaj nan peyi a? Paske l se machann chabon an? Mwen menm, manman pa m nan se te yon madan Sara. Li se yon madan Sara ki fè yon pakèt jèn gason avèk yon grenn fi. Ebyen, madan Sara sa, gade m jounen jodi a. M fyè pou m di se pitit yon madan Sara m ye. Ou menm, ou gen dwa pa madan Sara. Manman w gen dwa se te yon ti machann kenèp. Te gen dwa nenpòt sa li ye a. Menm si manman m se diri l t ap vann. Manman w ka vann nenpòt bagay. Se pa paske manman w te oblije min, ou t ap tann manman w minis entèl non, pou w fyè de li. Ebyen, piske manman m pa t ka minis, li te madan Sara, mwen menm, mwen vin minis. Manman m ap fyè pou l di l fò m gen yon pitit gason l ki minis. Li gen pitit gason l lan ki Fally, k ap prezante paj, k ap prezante moun, k ap fè motivasyon pou moun sou paj Fernando Estimé a. Fernando Estimé se yonn nan moun m konnen ki fyè de manman l. Manman l se te yon pwofesè. Vwala, Paula se yon boul lò Isaac. Egzakteman. Chak moun sa oblije fyè de manman yo. Si nou fyè de manman nou, m ap mande nou sa, pa tann se jou fèt dèmè a rive pou n ap di l jan nou renmen l. Chak maten lè nou di l bonjou, nou ka toujou di l nou renmen l avèk bonjou a. Mesye dam, M ap kite nou avèk mesaj sa. Yon mesaj ke nou tout la pote pou tout grenn fi, pou chak grenn fi ki la. Chak fi ki poko manman. Èske w fyè pou pote yon pitit jounen jodi a? Leve yon timoun ann Ayiti, se pa yon bagay ki fasil nan kondisyon n ap viv la jounen jodi a. Ou imajine w li pa fasil, manman w leve w, li mete w a laj ou ye la. Li fyè de ou. Ebyen ou menm tou, fòk ou fyè de li, fòk ou rann li repozite a. Avan mwen ale, m vle remèsye chak moun ki te fè live sa yon reyisit, chak moun ki te anba live sa, chak moun ki pral tande live sa. Ebyen m renmen nou anpil. M renmen nou anpil e m ap tann nou nan yon lòt sòti ankò k ap lendi a 4 è pou yon lòt sòti, yon lòt sijè. Mèsi avèk Bianbi, mèsi avèk Asnick, mèsi avèk Kimberly, mèsi avèk Spencer, mèsi avèk Doudou, mèsi avèk Kadonio, mèsi chak moun. Si m pran m site moun ki di mèsi, li p ap kapab. Blondine Joseph chérie, mèsi anpil, m fyè de ou. Natacha chérie, m fyè de ou. Ok, mèsi tout moun, on pwochèn sòti, babay a la pwochèn.